Bonjou, bonjou, bonswa tout fanatik Ti Rich Loto e byenvni sou chanèl Bon Bagay la. Chanèl paw la e chanèl Ti Rich Loto a. Zanmim chanèl Bon Bagay la. Ebyen, e pou mwa out la la nou pote pou ou tout boul pè pou kapab al mize lajan w an tout sekirite avèk nou la zanmim. E n ap pati e soti pou e 6 out pou rive 10 out. Premye grenn boul pè ke n ap jwe, n ap jwe avèk 51, n ap jwe avèk 77, n ap jwe avèk 44 e n ap jwe e loto 3 chif ki pa lòt 155 344 077. Ebyen se konsa n ap kanpe apati de 6 pou rive 10 out. Lè m di 6 pou rive 10 out, nou ka kòmanse de le 5, nou jwe 5, nou jwe pou 6, nou jwe pou 7, nou jwe pou 8, pou jiska rive 10. E soti pou 11 out rive 16 out, mezanmi, e nou genyen 22, nou genyen 22, nou genyen 99, nou genyen 11 kòm 3 grenn boul pè, e nou genyen loto 3 chif ki pa lòt ke 0 0 1 e 479 e 4 22. Ebyen se konsa n ap kanpe apati de 11 pou rive 16. Nou ka kòmanse dè le 10 si nou vle tou. Nou jwe 11, nou jwe le 12, nou jwe le 13, le 14, le 15 e jiska le 16. Ebyen zanmi m, e apati de 17 pou rive 21 out, e de 17 a 21 out, mezanmi, n ap jwe 88 30 33 e 2 0. 88 33 2 0, se 3 grenn boul pè sa yo ke n ap genyen pou nou jwe. E de 17 out pou rive 21 out, e n ap genyen loto 3 chif ki pa lòt 188 800 e 633. Ebyen, e zanmi m yo, se konsa n ap kanpe, se konsa. E pa bliye, e nimewo nou anba a la ki se 36 46 69 05, 36 46 69 05. Ou kapab rantre e nan nimewo sa zanmi m pou poze kesyon ou anvi poze a, e answit si ou ta renmen patisipe nan VIP e si ou gen yon pwomosyon. Le 22 pou rive 26, nou gen 66 77 11, se loto 3 chif 666 477 e 6 11. Se konsa, e pou 22 pou rive 26 out zanmi m. E pa bliye m di w nan nimewo w ap gade anba la, e 36 46 69 05, se nimewo pou antre kontak avèk nou. Si w gen yon pwomosyon w ap fè pou whatever biznis ke l ta ye a, e si w ta renmen patisipe nan VIP avèk nou. Ok. Sòti 27 out pou rive 31 out, n ap gen 44 99 66, e n ap gen kòm loto 3 chif 979 044 e 266. E de 27 out pou rive 31 out, se konsa n ap kanpe, mezanmi. E pa bliye like, kòmante e sitou pataje.